Nou konnen ke lapolis avèk lajistis, yo lage koukouwouy dèyè bandi. Paske nou di ke, jodi a, jan peyi an ye a, nou pa kite l bay bandi. Fò ke popilasyon an ka vake libreman nan aktivite l. Sa fè ke lapolis toujou ap mennen dè operasyon k ap pèmèt ke nou apreyande bandi yo. Sa ka rive nan operasyon an, si bandi a gen zam, li stope, men li ta toujou pi bon pou ke nou apreyande bandi a pou l ban nou kiyès, pou kiyès l ap travay. Donk sa ka rive ke l tonbe, paske lè l gen zam nan men l, l ap tire sou lapolis, donk lapolis oblije defann li. Lè sa a, nou t ap genyen l, si n apreyande l, nou t ap toujou genyen l pou l ban n dè enfòmasyon. Efektivman, te gen operasyon ki te mennen Fonfrèd, bon, paske gen yon gang Fonfrèd ki t ap opere Fonfrèd, ki te gen nan tèt li Kamelo, Peyicho, Sokrat, ki t ap opere Fonfrèd. Mesye sa yo te tonbe avèk nan echanj avèk lapolis, e te genyen ti frè l Adlè avèk Zakari ki te pran larelèv, ki t ap teworize ansanm de moun popilasyon an, nan popilasyon an. Donk sa ki fè ke, sa ki fè ke lapolis te gen dè enfòmasyon kote mesye sa yo te ye avèk gwo zam, ak gwo zam pou y al ap fè dezòd. Se konsa ke Adler Dodier avèk Zacharie ainsi connu ki te tonbe nan moman operasyon sa. M aprann ke Joseph Peter Rousse nan menm ensidan sa, nan menm operasyon sa, li tonbe. Men nou poko genyen rapò lapolis. Nou poko genyen rapò lapolis. Se sa k fè ke nou ekri direktè polis la pou nou mande l yon rapò de operasyon sa. Kòman sitwayen an, Peter Rousse li menm li te rive tonbe nan moman operasyon. Men nou klè ke gen 2 moun ki tonbe, Zacharie avèk Adler, nèg sa yo gen 2 gwo zam nan men yo. E donk yo te nan echanj de tir avèk lapolis. Donk si yo te vivan li t ap pi bon pou nou paske nou menm lavi se yon bagay ki sakre. E nou t ap toujou jwenn yo pou nou kesyone yo devan lajistis, trennen yo devan tribinal pou yo vin pale pou kiyès yo ap travay, e t ap pi bon. Men kòm yo te nan echanj avèk lapolis, donk yo tonbe, donk nou regrèt sa. Mentnan kounye a la, nou ap tann rapò lapolis la k ap ban nou kòman Peter Rousse li menm li te fè arive tonbe nan moman sa. Paske nan jou sa yo, nou pa t la, e ekip mwen an pa t la tou, donk nou pa t isit, nou te a Santo Domingo e nou rantre yè swa. Son koyensidans, komisè? Kòman koyensidans? Ke Peter Rousse tonbe nan moman operasyon ap fèt la e jiskaprezan pa gen moun ki kapab konnen kòman l fè tonbe. M poko ka di anyen, paske mwen menm antanke chèf direksyon, donk m ap tann rapò lapolis. Se rapò lapolis la ki pou di m efektivman kijan misye fè tonbe. Èske l te nan moman an? Èske l te nan yon, bon, m pa bezwen opine sou sa. Petèt ban m tann lapolis li menm k ap ban m rapò, direktè polis la k ap ban m rapò sou operasyon lapolis ki te fèt Fonfrèd samdi 3 pou rive dimanch 4 avril 2021. Sa vle di jan w pale la, komisè gouvènman Ronald Richemond, ou pa t la, ou ankò pa t gen prezans pakè pandan operasyon sa? Non, nou pa t la. Nou pa t la. M di w m aprann operasyon an pa filyè lapolis. Donk lè sa a m pa t isit, m te a Santo Domingo. Ok? Donk yè swa mwen rantre. Yè swa mwen rantre. Èske Peter Rousse gen dosye nan pakè a pou move zafè, komisè, pandan prezans ou nan pakè a? Bon, Peter Rousse te arete yon fwa deja. E lè sa a, li te arete pou poutèt yo te di ke misye te konn vann minisyon nan blòk la. Se sa yo te di. Men finalman, aprè nou te vin joje telefòn li, nou pa t jwenn enfòmasyon sa yo. E misye te libere. Men m pa konnen misye nan des activités banditisme dans la ville de dans la, dans la section de communale de Port-Frère. Ok. Ok. E men, Anvan ale komisè, bon, ou konnen, m pa poze w kesyon, ou konnen prezime chèf gang Fon Frèt e an di Tòbèk la, Ti Ati se youn nan pi gwo preyokipasyon nou, jodi a la kisa w ka di nasyon an, e piske m konnen ke nou tankou chen fou la dèyè l la, nou pa janm ka pran li. Bon, e bandi sa yo rele Ti Ati a, donk, donk misye se yon fijitif li ye. Donk yon fijitif li t ap kouri paske li te arete deja pa maladrès, donk petèt lapolis, donk jodi a li nan lari. E m ap voye yon mesaj klè bay tout popilasyon Chantal, Bewo, Tòbèk. Paske lè yon nèg se fijitif ou ye, donk nenpòt lè lapolis ka brake avè w, donk lè sa a ou ka tonbe. Ou ka stope. Sa k fè ke m ap mande popilasyon, kote mesye sa a ye, fò yo ta ekate l. Paske ni lapolis, e lajistis, le parquet ap chache misye ak balèn. Kèlkeswa kote li ye a, fòk nou jwenn li. Amwen ke l kite depatman. Donk, moun ki nan gagè yo, moun ki nan diskotèk yo, moun k ap gade misye lakay li, ou pran gwo risk. Ou pran gwo risk, se gwo risk ou pran paske misye se yon fijitif, misye ap kouri pou lapolis, misye ap fè dezòd, misye ap fè krim anndan jiridiksyon an. Donk, lè w gade misye lakay ou, anndan chanm lakay ou, oubyen nan gagè lakay ou, nan diskotèk ou gade misye, lapolis debake, lè sa a, le ou la èl apostòf fas ou, n ap pran misye kanmenm. Donk, sa m ta di nou se evite konpayi misye. Evite prezans misye bò kote nou ye paske kèlkeswa fason an n ap pran misye. E komisè, gon yon eleman ki tonbe nan zòn fon e Mase yo, èske nou pa gen ankèt sou sa? Wi, mwen aprann sa tou, men sa tou m pa t nan peyi a, m te gentan kite peyi a. M aprann li pa vwa rezo sosyo. Donk, mwen menm, pandan m vin la, donk nou prale chita avèk yon ansanm de moun anndan Fon Frèt paske yo deja voye enfòmasyon pou mwen. Gen nou konnen baz k ap fè dezòd la, se pa Fon Frèt non, e Kamase. Nou gen baz, nou konn nou bann baz la deja, nou konn moun k ap fè aksyon an. Trè pwochènman n ap rive sou yo. Paske nou di n deja jiridiksyon Okay oubyen lavil dè Kay fòk li pè, fòk li an pè pou ke tout moun kapab vake lib nan aktivite. Ann di yon ti bagay de prizon an non Mèt Ronald anvan w fini. Bon prizon an nou konnen deja li chaje moun pa rapò ak grèv majistra yo anndan peyi an. Donk nou gen yon sinèji ke n ap devlope ansanm avèk dwayen tribinal sivil la Pierre Guy Laval k ap OPC e bal k ap pèmèt ke nou fè yon ansanm de seyans k ap vini la nan mwa davril la la. Nou ka gade moun ki fin pije pèn yo, sa vle di moun ki genyen dè deli minè, notamman ki fè 2, 3 zan nan prizon. Donk lè sa a nou pral fè yon odyans espesyal pou ke pou nou gade si nou kapab evakye prizon an ansanm de moun sa yo. Odyans espesyal sa a, CG, se ki lè? Paske plizyè fwa w anonse l. Ou konnen bagay prizon se yon bagay pou nou pran avèk tak. Kèlkeswa jan w manyen l, donk ou toujou gen moun k ap di w se paske se kòb ou pran, se lajan ou jwenn nan men moun ki fè w fè l. Donk sa k fè ke nou bezwen tout enstitisyon yo, notamman OPC, e bal, e dwayen an, le parquet, les juges, yo mete yo la pou nou fè yon feso de fason aske pou nou kapab fè yon tri pa rapò a tout moun ki nan prizon an, pou nou kapab moun ki fè 2, 3 zan nan prizon, ki gen yon deli koripsyonèl yo fè, pou nou kapab fè yon odyans espesyal pou nou mete yo deyò. Nou gen lis la deja nan men nou, n ap travay sou li pou ke nou kapab fè odyans espesyal sa. Mèsi. Mèsi, pwofesè.